Daniel lo sa, m pa nan bagay Dominican do non, m ap djamal wi. Ay, ki djamal, ki ta pasando, papa? Djamal o nada, ke? Rele nèg la yon fwa men, depi talè m ap pèdi tan la papa, rele misye la fè m. Alo, ingeniero. Ya. Si de la mañana yo la, o el sábado, tú konnen depi l fè 3 de tarde ou gen pou ven acá en la travay pa paga nou. Tú no pa janm ven acá en la travay. Si nosotros todo en la casa ap tann ou wi. No todo nosotros. Yo a paso b-boy. Men, men, hablando a de ingeniero. Aló, ingeniero. Mira, yo no te gusta eso, porque tú poneme a trabajar, mira, o en Salvador. Tú no vienes, yo, mira, yo a quitar toda la cosa que yo. Oui, oui, así que eso que yo dice, eso que yo a fe. Si tú no va vini, yo a llevar toda la cosa que yo lo viste ahí. Oui. Si. W ap gen rezon, monchè. Yo no, verdad. Ata, ata, kale, yo ap pran bagay sa, wi. No, yo voy a llevar lo mío también, entonces dime. Yo voy a llevar lo mío también. Yo voy a llevar lo mío también. No, yo voy a llevar lo mío también. Bonjour, maître. Comment ça va? Bien, bien. Oh. Nou fè devwa yo. Oh oui. Hier, nous étions parlé sur la grammaire française, n'est-ce pas? Oui. Ok. Ok. Belo, m chwazi w. La grammaire française a combien d'îles? La grammaire française, l'éthique de la terre, la 40 000 kilomètres de tout. Ou si se sa l te ye? Oui. Se sa m te ba ou. Oui, la grammaire française, l'éthique de la terre, la 40 000 kilomètres de tout. 40 000 kilomètres de tout. A pa yon gwo boul po ou fè mèt la. Ebyen, 40 000 kilomètres de tout. De tout. Wi, sa se tout. An, e konsa, wi, wi, wi. Ok. L'alphabet créole a combien de lettres? Ou menm, big boy. L'alphabet créole, elle a 62 kilomètres. Elle a 27 kilomètres de tout. Demon. Demon, demon, monchè.